Si pandan w ap chat avèk ti mennaj la, epi madanm ou vin sote sou ou, oubyen li te kanpe pa dèyè w pou l swiv kisa w ap regle nan telefòn nan, just sekwe telefòn ou. Epi otomatikman ou sekwe telefòn nan, w ap wè li chanje ekran byen rapid. Epi madanm ou kapab di, cheri ak kiyès ou t ap chat la? Ou ka di, non bebe, m pa t ap chat a pèsonn non. M just ap fè yon rechèch sou Google. Epi nòmalman, l ap gade vrèman, l ap wè telefòn, ekran telefòn ou se sou Google li ye. E si l ta menm di w ban m telefòn nan m gade. Menm si li klike tout, nenpòt touch nan telefòn nan, kèlkeswa sa l fè ladan l lan, l ap wè nòmalman telefòn nan li tankou se yon telefòn ki friz. Ok, ou menm nenpòt lè ou vle sòti, ou vle, li fin vire epi ou just sekwe telefòn ou ankò epi ou kontinye avèk li. Ok, ou kontinye avèk li. M swete w gade ti videyo sa jiska lafen pou w kapab antame pwosesis sa k ap pèmèt ou defann ou byen rapid anfas madanm ou oubyen mari w oubyen mennaj ou, whoever moun nan ki toujou ap swiv ou nan telefòn ou. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman se dezyèm videyo ke m pote pou nou ki gen rapò avèk kòman pou nou kapab defann tèt nou e anfas madanm nou, petèt madanm oubyen mari, lè ke n ap chat avèk yon lòt moun pou evite diskisyon. Nòmalman dezyèm videyo sa li plis e nòmalman pi fasil e li pi alèz ke premyè opsyon an. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa jiska lafen ki vrèman enteresan e ke anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt ke plis moun kapab wè yo. Nòmalman pou fè sa w ap bezwen yon aplikasyon ke w ap jwenn nan Play Store. M ap mete link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li. Nòmalman nou prale nan Play Store. Lè nou rive nan Play Store, nou prale nan ba de rechèch la, n ap ekri Touch Protector. Epi n ap download aplikasyon sa a. Lè n ap klike pou nou ouvri li nòmalman. Ok. N ap klike sou ok. N ap akòde otorizasyon an nòmalman. Ok. La nòmalman aplikasyon li menm li fin ouvri. Nou prale la nan shake. N ap klike sou shake. Epi n ap jwenn premye opsyon an la, n ap kwoche l, n ap kwoche dezyèm opsyon an ankò. Ok. Nòmalman, nou fini avèk premye pwosesis sa la. Ok. Kounye a nou pral retounen dèyè. N ap soti nèt. Ok. Lè n fin soti nèt, nou prale nan Google. N ap fè yon rechèch. Nou pral fè yon rechèch nan Google. Ou ka chwazi nenpòt rechèch ou vle a, nenpòt sa li a. Ok. Ou ka chwazi nenpòt rechèch. Pa egzanp, mwen menm, m ap pran covid 19. Ok. Ou wè li? M fin pran covid 19. Epi nòmalman, m fè screenshot mwen. Baw, m fin fè screenshot mwen epi m retounen dèyè ankò m al nan aplikasyon an. Ok. Lè m fin rive nan aplikasyon an, m pase ale, m ale, m vin nan add key la. Mwen pran, mwen desann la kote ki di twice. La, m klike sou li. Wè, otomatikman m klike sou li, li dekwoche anlè a. M ap vin la ankò anba ankò, m ap pran menm opsyon ankò ki se twice. Ok. Epi m sòti. Non, m pa sòti, m kontinye ale. M vin la, m klike sou lock design. Ok. Lè m fin klike sou lock design la, m ap desann nan twazyèm opsyon an la ki se custom lock design. W ap wè kote l di m add or choose your custom lock design. M ap klike sou li. Epi la, l ap di m add, m ap klike sou add. Lè m fin klike sou add, epi nòmalman m ap chwazi screenshot mwen an la, ki te nan galeri telefòn mwen, sa m sot fè a la, m ap chwazi l. Ok, lè m fin klike sou li, li monte konsa, m ap reklike sou li ankò la. Ok. Otomatikman m klike sou li, w ap santi telefòn nan li menm li fè yon ti vibre. Ok, la a li di m 100%, ok. Ya. M te ka avanse l la pou m mete l yon ti kras e pou pèmèt ke ekran telefòn nan parèt yon ti jan pal oubyen kèlkonk. Men m kite l la. M kite l la sou dènye dimansyon epi m sòti. Ok. M sòti la. Ok, m sòti la. Sa m gen m fè kounye a la, m tounen nan WhatsApp mwen. Ok, m ka tounen nan WhatsApp mwen la, m ap ekri. Ok, m ap enjoy mwen la, m ap ekri. Epi, otomatikman m tande swa madanm mwen te sòti, epi l ap antre, oubyen tou, m ta sispèk ke l dèyè m nan, l ap siveye m pou l konn a kiyès m ap ekri. Epi nòmalman m just ale, m sekwe telefòn nan. Otomatikman m sekwe l, m ap santi telefòn nan li vibre, epi w ap gade w ap wè ekran sa nòmalman li monte sou li. Sa vle di, li chanje ekran. Otomatikman ou sekwe l, li chanje ekran nòmalman. Ou wè se screenshot la ou te fè a nòmalman. Epi l gen dwa di, a kiyès w ap chat la? Epi w di, bon, m p ap chat a pèsòn, m just ap fè yon rechèch sou Google pou m wè kòman kowonaviris lan ye, epi se nòmal. Epi li gen dwa di w, ban m telefòn nan m gade m wè, pou w lonje l ba li, w ap wè l ap pwòp fè ou ka klike sou nenpòt touch ou vle la. Ok, ekran telefòn nan ni lòt touch yo, anyen p ap mache menm ditou. Epi lè l fin lonje l ba ou, kòm si telefòn nan tou lòk, lè l fin lonje l ba ou, ou just sekwe l ankò. Ok, otomatikman ou sekwe l, w ap wè dirèkteman li nan menm kote ou te ye a. Ok, li nan menm konvèsasyon an, epi ou ka kontinye chat nòmalman. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja t ap gade ti videyo sa a e ke ou gade l jiska lafen. M espere ke nou byen konprann ti videyo a, paske li vrèman enteresan e ke l ap ede nou anpil anpil nan relasyon nou. Ok, m ap di pa bliye, nou konn bagay la deja, se abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt ke plis moun kapab wè yo. Toujou like ti videyo nou, kòmante pou di kisa w panse de videyo a, oubyen si gen yon lòt bagay ou ta plis bezwen konnen ki plis enteresan pou ou, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a. Epi nòmalman n ap reponn ou, epi n ap pote plis eklèsisman pou ou avèk lòt bagay ke ou menm ou ta plis renmen bezwen konnen. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo m panse k ap pi enteresan e ke n ap plis renmen.